Cheri, ou gon bèl vwa. Ou konn chante, tenb vokal ou bon. Èske w fè mizik deja? Ou fè mizik deja? Pa gen pwoblèm. Èske w gen mizik ki sòti deja? Wi. Pa ale, rete backstage. Pou moun Fò Libète mwen menm, m ap ekri yon mizik pou ou. Mèsi. Ou gen yon bèl vwa, m ap record mizik la pou ou. Mèsi. Manadjè cheri, Roby cheri, ou pa bezwen desann, pran nimewo, echanje nimewo avèk demwazèl la. E jan m te fè l pou ti dam Gonayiv la, ki pral nan studio a la, e konsa m pral fè l Se youn nan pi bèl eksperyans ke m te fè nan vi m, chante avèk Kadilak sou menm sèn. Li se yon atis ke m renmen anpil, kouraj li, detèminasyon l, kote l soti, kote l rive, se yon moun ke m admire anpil. Bon, yon jou, lè m al nan bal la, m pa t ap monte. Alò, se te yon bal ki te fèt Fò Libète? Wi, Fò Libète. Kounye a, m te gen sè m ki te la. Yo pouse m. M pa vle ale. M te jis dèyè. Yo te mande pou de moun monte, yon fi, yon gason. Lè m resi rive sou stage la, gentan gen yon fi, yon gason. Bon, lè m moute, m wè de moun, m ale pou m desann. Men Kadilak di, a, rete, ou pa janm konnen, rete. Epi m rete. Epi lè demwazèl la fin chante, li pa twò satisfè, epi li fè m pase. E m te vrèman kontan paske sa te fè l plezi, tou sa. Demwazèl la pa t menm fin chante menm. Non. L ap chante, epi tout moun di non, nou pa vle. Se sa ki enpak dirèk la. Wi. Sa vle di, pandan ke demwazèl la ap fè l, yo tou di yo pa bezwen l nan. Vle di yo pa bezwen kòmsi ale pou yo di chantè a nan zòrèy, a, atis la nou pa bezwen l. Donk yo tou di ou pa bon, nou pa vle w, epi boum, yo retire li, epi se la yo pral eseye avè l. Eseye a, donk Kadilak pa t konnen, oubyen moun yo pa t konnen, donk èske se t on bonm? Bon, vrèman epate moun, vrèman enpakte moun, donk se te yon vrèman bèl moman, mwen m te viv li. Donk, moun Fò Libète te kontan tou, paske w tande fanatik k ap rele anmwe, men ti patnè a te di ke, te di yon bagay. Se yon konkou ki t ap fèt avèk de moun. T ap fèt a twa moun. Li vin fèt a twa moun, se de moun pase sou li. Donk se sa, entèvansyon sa a tou, li te vin fè, donk ki te pèmèt ke li pa t soti chèch. Li te benefisye. Detay. Di nou non, ou menm, kòman w te viv moman sa a, byen ke w te di nou se te yon bèl eksperyans pou ou, pa rapò ou te chante avèk Kadilak, te gen yon pwomès ki te fèt, sa k pase? Wi, li te di m ke li tèlman renmen vwa m ke l ap ekri yon mizik pou mwen, l ap voye m nan studio, tou sa. Bon, li te ban m nimewo manadjè l, m bouke ke manadjè a pa reponn. Men sa pa t dekouraje m, sa ban m plis fòs pou m travay. Alò, m konnen Kadilak li pral gade live sa a, donk misye sèten l tounen sou desizyon sa a ke l te pran an, ou konprann, tounen paske nòmalman fè pwomèt yon bagay, donk fòk ou akite l, ou konprann? Donk petèt se pa eksprè, l gen dwa pa fè l pa eksprè, petèt se mank de tan, men nou si e sèten, mil fwa ke misye gade live sa a. M pa ba l twòp tò tou paske se nimewo manadjè a li te ban mwen. Donk mwen ekri manadjè a, se manadjè a ki pa reponn. Bon, m pa ka di se Kadilak ki pa reponn non, paske pa t nimewo l li te ban mwen. Se manadjè a ki pa reponn, jis m vin pèdi nimewo manadjè a. Bon. Men èske ou menm bò kote pa w, èske ou pa janm chèche jwenn posiblite pou jwenn kontak dirèk ak Kadilak oubyen menm nan pòs ke l fè yo, anba pòs li yo, oubyen menm nan foto l pòs yo, anba foto yo, donk, kòmsi èske ou pa chèche anyen, ou just rete, pa fè anyen? M p ap bay manti, m pa chèche. Non. M pa chèche fè sa. Men se nan moman ou t ap pèfòme an, youn nan bagay nou te ka gade, Bedjine pa t twò rete nan espas la non. Bedjine t al, te vire, li pa, paske Bedjine te devan, te sou stage la, pa devan. Aprè sa Bedjine vin vire. Men èske ou menm ou pa t pote atansyon avèk konpòteman Bedjine? Bedjine te toujou sou stage la, li te chita pa dèyè. Pa dèyè, vwala. Men, li te kontan, mwen li te apresye, paske gen pafwa gen de nòt m ap fè, li kanpe, li bat men, li te vrèman apresye sa m t ap fè. Wi, men ou te fè yon ti danse ak Kadilak tou, wi, men pa. Wi, m te fè yon ti danse avè l vrèman. Men m pa kwè sa ap bay twòp pwoblèm. Ok. Nou retounen, alò, fòk nou fè yon gade pati sa tou. Sou teste kanal la. Sa a m pran tan m pou m gade l.